Zanmi, fanmi, chèn Pwojèn Maga, jodi a nou vin prezante w nouvo chanèl sa ki ap bay anpil bon bagay. Mwen envite w pou al swiv nou. Nou kapab like videyo pa nou yo, sa ap pèmèt ke ou rete an koneksyon ansanm avèk nou. Subscribe, se yon nouvo chanèl ki pote anpil bèl bagay pou ou, kote ke ou kapab gade feyton, w ap jwenn konsèy sou sante ak anpil lòt bagay ankò. Jodi a, nou gen yon sijè ki pale sou kesyon kwè nan tèt ou. N ap pran yon ti poz, lè nou retounen, n ap tounen nan sijè pa nou an. Te diw ke nan kòmansman videyo a kote ke nou tap pale w kijan ke ou dwe kwè nan tèt ou. Kwè nan tèt ou se yon sijè ki yon ti jan laj, men pliske nou pa gen anpil tan, n ap fè yon fason pou ke nou kapab rezime l pou ou menm, pou ke ou kapab konprann tout n'est pas fini nan lavi. Lavi a se yon anchènman ke li ye, tout sa ke w ap fè ou sipoze kwè nan tèt ou e sa ap pèmèt ke ou kapab rive demen. Pa janm koute sa moun ap di pou dekouraje w, pou di ke ou pa anyen. Sa ap pèmèt ke ou kapab vin yon moun demen, kote ke chak pwojè ke w genyen, ou mete yo an evidans pou ke w kapab atenn a yon objektif. Zanmi m, chak fwa ke ou pran yon etap nan lavi, se yon chanjman ki fèt nan vi pa w. Gen de pafwa gen moun ke ou konn envite nan vi pa w, yo pa la pou lontan, se pou yon ti tan ke yo la, sa vle di, chak fwa ke moun sa yo kite w yo ale, sa vle di etap pa yo a yo fini. Pa janm koute moun k ap di ke ou p ap anyen nan lavi. Pa janm koute moun ki di w konsa ke ou pa gen talan, paske ou gen talan pou kapab fè tout bagay. Ou gen talan pou ke ou kapab reyalize tout bagay. Lavi w li menm, depi lè ke ou te piti, ou gen vi sou tè sa, ou te gen yon objektif. Objektif la se nan tèt pa w pou l soti, pa kite lòt moun ki pou retire tout sa ke ou gen kòm rèv nan lavi, se epi w ap ka fè anpil gwo bagay. Paske chak fwa ke ou jwenn yon moun sou wout ou ki di w konsa ke ou pa anyen, se tankou ou te fè bak paske ou vin kwè nan sa ke l di w la, epi ou menm menm ou vin rete ou chita. Men non, chak fwa ke ou jwenn yon echèk nan lavi, okontrè se yon mach eskalye pou pran anplis pou konprann ke lavi a li menm i mande sa a, li mande yon sans. Si pa gen negatif, p ap janm gen pozitif. Se poutèt sa m ap mande w jodi a, ou menm k ap swiv nou sou chanèl sa, bay tèt ou yon objektif pou rete fidèl a ou menm, toujou kwè nan tèt ou, pa janm kite moun boulvèse ansanm avèk vye bagay ki pa bon, toujou mete nan tèt ou ke ou ka yon eli demen, ok. Sa vle di, lavi gen sipriz nan yo. Pa janm panse ke ou nan yon sitiyasyon ke ou pa ka soti. Nan sans sa, nou te pote ti konsèy sa yo pou ou menm sou chanèl pa w la, sa w renmen anpil la, ki se Pwojèn Mag. N ap mande w, avan ke nou kite w nan ti videyo sa, abòne sou chanèl la, peze pous la, sa ap pèmèt ke ou kapab ban nou yon like, epi ale adwat ke abòne, w ap peze ti klòch la, sa ap pèmèt ke w ap rete konekte sou videyo pa nou an. Babay!